pou live. Pa t atann mwen ak jou sa, pa kwè m t ap rive la. Fin derekonèt tèt anm, gad jan m tonbe nan pyèj ego. Dlo nan je m ap nwaye m, lè m wè m pèdi tout byen m. Lè m sonje sa m te genyen. Heartbreak and Misery se Gazzman Couleur e Edloz la. E so Edloz pral kontinye. So nou gen 15 minit pou n fè ti entèvyou sa. M gen Junior Rigolo avèk mwen e nan kay la. E Junior Rigolo, fò di moun yo se mwen ki ba w mizik. Se mwen ki sponsor w nan mizik. E m bezwen, menm jan w voye kote k abiye w la, e m pa bezwen konn kòman l rele. M pa bezwen konn kòman l rele. Menm jan w voye l monte nan emisyon an, m vle kòm sponsor mizik ou, mwen nan show a. Kòman w ye man? Enben, anfòm, anfòm Carel, n ap boule. E se vrè, se ou k ban m mizik. Tout mizik m bezwen, se ou menm ki ban mwen l. Epi tou, se ou menm ki ban m anpil moun ki follow m nan pi lwen ke zye avan. Non, kounye a w fin pou pran zèl. Kounye a yo pou ban moun wi. Men m still bezwen l toujou, paske la, se number one show nan afè entènèt ki genyen sou band FM nan. M still bezwen l. Donk, mèsi pou tout mizik yo. Dènye mizik mwen pèdi, se Carel pou m tcheke. Lontan tou, lè m pa t ko konn telefòn, se te Carel. So, lè w nan iPhone, ou pa janm vle nan iPhone. Si w chwazi. Men ki lòbèy nèg la chwazi gen, men ki telefòn. Se sa fò w pa bèl wi nan live ou yo. Galaxy, Galaxy. Ou pa bèl ditou non nan live ou yo. Bon, men bon, m ap eseye. Ou pa gade live pa m nan live pa w yo. Non, yo, entènèt. Ou wè m pi bèl, pa vre? E pa kesyon entènèt, se kesyon de telefòn. Bon, m ap fè yon kout iPhone, wi, aprè 1 an, aprè 1 an. Non, m te kwè w ta pral achte Note 7 nan. M manke pran nan cho. Tou eksploze sou plato, wi, lè krezi. M manke pran nan cho, nan renmen bagay brand new. Kòman w ye, man? Ou anfòm? Enben, nou anfòm, Carel, nou anfòm, e nou fè yon pase la pou nou vin pran mizik, efektivman. Epi n ap tou fè yon ti pale de Pi lwen ke zye, 11èm sezon k ap kòmanse dimanch pwochen. Ou di w gen 4 an ap fè show a? 4 an, 4 an. Donk, m pase anpil mizè, m konn anpil siksè, m konn anpil bonè. Konsa tou, m konn anpil, anpil, anpil desepsyon. Mwen nan mizè a m te ye. Paske lè, men kite pou lè yo envite m, envite m nan show sa, pa vre? M al nan show a, epi m di pa gen pwoblèm. Premyèman, show a te filme nan yon twou. Kòmsi gon twou. W ap byen pale. Kòmsi fò al nan twou pou al nan show a. So, lè m rive nan show a, nèg yo fè konbyen tan pou yo te set? Nèg yo fè omwen inèdtan pou set up. Ah, li te plis. Epi a chak fwa ou tande cut, gon pwoblèm la, e te gon, mikwo a pa t bon, e te gon moun ki t ap pale nan background nan. Paske nèg yo te fè l nan yon kay ki pa t vrèman akoustik pa rapò a son. Se te yon otèl, otèl Le Palmier. Franchman, w ap byen pale. Epi tande, tande, nèg yo gon vantilatè. Paske moun ap transpire anndan sal. Yo gon vantilatè detanzantan pou yon ti poz pou rafrechi anndan. Men antouka, m byen kontan ou gen plato ou kounye a. E koko chanje a chak sezon, non? E chak sezon nou fè yon koulè diferan nan plato an. E franchman, nou p ap di bagay yo bon kounye a, non. Men pa rapò avè lè w te pase nan show an. Non, ou clean. M pral di w clean. M pral ba w egzanp senp. E ou fè yon emisyon a Ti Pay. E ou sonje m se premye moun ki rele w ki di w, yo, wè odyo a, odyo a enpòtan anpil paske odyo Ti Pay la te just orib. Epi, pa t bon. Ah bon, epi kounye a m reyalize w chanje, ou gen boom mic la, bagay sa yo, ti mesye Axiom yo ap travay. Nèg yo travay. Nèg yo travay. Nèg yo travay epi nou reflechi anpil sou kijan pou nou pote yon. Gen moun ou fè trè bèl, gen moun ki pa si bèl ke sa. Non, lè yo pa nan la vrè vi, ou fè yo trè bèl nan televizyon. Ban m yon egzanp. Lè w envite m nan show a, m ap ba w egzanp. Non, men mwen m envite w deja, m envite w deja, e m panse show sa ap gen anpil, anpil, anpil view, paske Carel la, se yon grand pèsonalite ki gen anpil kontwovès ladan l. Donk, ou fò w vini nan show Pi Lwen Ke Zye. Non, tande, m gen de bagay, gen de bagay, m pa konn, m pral gade kòman w pral fè sezon. Kisa w chanje, kisa w retire, kisa w ap mete nan tit sa? M ap retire Hing Hang nan. Èske w ap retire koz bagay e si sa rive mentnan? Non, sa pa ka soti. Non, m p ap ka vin nan show a. Bon, poukisa? Paske si m ap fè yon show avè w, fòk sa pa ladan l. Fòk sa pa ladan l. Pa gen kondisyon pa m. Kondisyon pa w. Men fò m di w, chak moun ki vin nan show a, yo gen kondisyon yo vre. Gen moun ki di m, wè tèl bagay depi w pale l. M pa gen pwoblèm pou pale nenpòt kisa. Sou mwen. Sa w tande, rimè, m pa gen pwoblèm ditou. M pa gen pwoblèm pou sa. Non, mwen m pa pale rimè, verite. Depi m di w bagay se verite. Men ribrik sa ki rele si sa rive nan negatif, si l ap ladan l, m p ap al nan show a. Donk, ou, E si w fè l pandan m nan show a, ou sonje sa m te fè w nan premye show a? M sonje, m sonje. M ap gate l. E sa k fè nou pa t mete l sou entènèt. Se, anpil moun panse se yon bout show m mete. M patisipe nan show a. Se yon bout show misye mete. Paske m gate show a nan men l. Wi, show a te gate. Pa fè m bagay konsa. Show a te gate. E se sa rive mentnan Carel, Carel gate l, nou pa ka mete l. Bon. E ou se yon konfrè, m ap fè yon men leve. Non, si w garanti m, depi w garanti m, sa p ap ladan l, m ap vin nan show a demen maten. Carel, bon, m garanti w, m p ap fè e si sa arive mentnan pou ou. Ok. E m p ap fè l. M p ap fè l. Moun yo mèt di sa yo vle. Wi. Men se konfrè m. Bon, dayè nou pran angajman la, tout moun ap gade. Konbyen moun nou gen k ap gade? 400 konbyen e kèk? Nou gen 480 moun, nou pran angajman sou yo. An 3 minit? Ah monchè. Oh, e men m popilè anpil. Si w rete la pandan inèdtan, wi, w ap gen plis moun, wi. Wè, p ap gen plis moun. Men bon, Carel, m ba w garanti. Bon, si m di l, se tout moun k ap tande l la, ou p ap nan e si sa arive mentnan. Men Ed Lozama, papa. Finalman, se yon nèg pou n ta pran. Se yon ikon nan afè radyo. Ed p ap vini. Non, fò Ed vin pale. Fò Ed Lozama vin fè yon ti pale avèk pèp la. E m poko gen anyen non, Ed, men si m monte Miami, m ap jwenn. Oh! W ap jwenn isit tou, wi. M ap jwenn isit tou. Piti sa a! After Hours. Bon, e se sa li ye, Carel, m ba w garanti. Donk ou filme sezon an deja? E non, m gen 3 emisyon ki filme deja nan sezon an. Paske yo te di m Blondy Ferdinand te ban m anpil manti nan sezon ki te pase a. Donk m te monte New York al refè l avè l. M poze l kesyon sou tout sa. Sa yo di w ki manti yo. Pou l di m sa k te manti yo. Bon, li prèske, bon, moun ya gade l. Men ki pwoblèm m gen avèk show a, nan sans, e piske jisteman, n ap fè pi lwen ke zye, sa vle di n ap chèche verite odela de sa ke moun wè. E se sa k fè, by the way, bon non, bèl bagay, trè, trè byen plase. Thank you, thank you. E ki sa moun yo ap konnen ki verite? E nan, èske se sa, se son statement ke w fè, moun nan demanti l, epi ou pa janm vrèman vin di men kisa, ou konn kisa m ta fè nan show a mwen menm? Ban m konsèy, ou konn ban m konsèy deja. Vwala, ou konn kisa m ta fè nan show a mwen menm? M t ap kite show a fini, moun nan di tout sa l gen pou l di. Epi? Epi nan show ki vin apre a, epi m chita m di, ok, men ki kote entèl te ban m manti, men kisa ki verite. Sa s on bòn ide. Ou dakò? Wi, non, m dakò, m dakò. Ou pa oblije fè l sou tout sa ke moun nan di, men ki sa l ye? Daprè ankèt ke w mennen, men ki, ou gen, ou si w gen foto, ou gen videyo, ou pa bezwen montre yo. Men kòmsi, verite ke ou menm ou konnen an. Men ki sa l ye. Monchè. Lè sa moun nan p ap gen chans pou l reyaji, pou l di w a se manti y ap fè, oubyen dis oubyen dat, ou konprann? Pa egzanp, gen de moun ke m wè ou dekri des traits de personnalité yo, ki di w non m pa konsa, eksetera. Men poutan ou gen des exemples nan tèt ou trè byen ke moun nan fè sa. Ou konnen se sa l ye, se sa l ye. Monchè, m gon lòt faz m pral pran avèk show a ki rele la vérité sur mes invités. Sètadi yon pakèt, pakèt envite ki pase deja, epi nou pral vin avèk des vérités ke yo pa t bay verite sou sa n te poze kòm kesyon. Donk, n a gentan pale de sa paske se, ou sonje, e si, e kesyon ki rele a kesyon oze, repons oze. Fò m di pèp la e Carel ki kreye l, Carel pa bay non. Men Carel di m poukisa m pa fè yon seri de kesyon ke tout moun ka reponn san li pa bezwen ankèt sou lavi moun nan. Èske w raple m te di sa? Wi, byen si, byen si. Bon, vwala. Non, mwen m konnen, men se sa k fè m di w fòk ou di. E m menm toujou di l. Konpayi ki abiye w la, nou p ap site non l. Richard Store. Fòk ou di l, apre w fin di sa, fòk ou di Carel. Wi, Oubyen di Show Carel la kounye a. E Show Carel la, non, ou potko gen Show Carel, ou te gen Morning Drive. Morning Show, of course. Morning Show, of course. Wè, vwala. E alepòk. Bon, Carel ede nou anpil. Fò nou di sa, li ede nou anpil, anpil, anpil. Yè m Karayib ansanm avèk Brega, Brega di, brother, mine de rien, brother. E nou 3 sipèsta k gen nan medya wi la. M di, kijan? Li di, mwen menm, ou menm, epi Carel Pèp. Pa gen, m pa kwè gen lòt non. E si genyen, y a fè nou konnen. Paske gen rezo sosyo. Sèdi, kiyès k ap tounen nan show a ki pase deja? Èske gen de moun ki di w yo anvi tounen paske gen bagay yo te manke di oubyen gen de bagay ke yo anvi di? Monchè, pa janm, moun yo pa janm di m yo anvi tounen. Men tankou dènyèman m pale a Fantom, M di sa w panse la a bagay misye di o Rigolo m pa gen pwoblèm non mwen m toujou bezwen pale wi sa pral fè l 3 fwa m pa gen pwoblèm m ap pran Fantom m ap repran BIC m pral repran Belo. M poko wè m pa wè BIC a non. BIC se te menm epòk pa w la ou sonje m potko gen cho. Ou te fè Ti Djo tou. Wè m refè Ti Djo tout moun m te pran avan yo m ap eseye refè yo Gazzman m sipoze refè tout donk pou paske se kounye a m gen cho m pa bon m pa gen cho ankò kounye a m gen Se la psychologie ke m fè nan show a. Lè m chita anfas ou, se yon psikològ k ap eseye wè ki pwoblèm ou genyen nan brain ou. Ou konprann? Se yon bagay konsa ke l ye. Donk, a konbyen nou ye la kounye a? Paske m sipoze. N ap monte. 600? 642. Enben bon, n ap monte, n ap monte. Donk. N ap rive, n ap rive yon bon tan avan n fini. E m panse onzyèm sezon an, Carel, depi n ap pran heure de tournage, epi pou nou frape. Epi, sa ap fè du bien à la société. Ki dega ou panse ke show la koze? Nan sans kòmsi, èske gen de bagay ki, ke show la deranje nan lavi yon moun? Èske gen de temwanyaj ou jwenn nan sans sa? Wi, m jwenn yon sèl temwanyaj. Se Trouble Boy ki te ekri m, misye di m, ah monchè m pèdi mennaj mwen. M di, men kijan w fè pèdi mennaj ou? Li di. Ba w anpil manti nan show sa. E Trouble Boy? Popòz ap pale fransè, li bay. Wi, e ma mennaj. E, bon, se zanmi nou. Se zanmi nou, li di mennaj li te kite l. Men mwen sa k fè l kite l la. Trouble Boy te ale twò lwen. L ale twò lwen paske ou vin nan show a, e pa yon kouto, e pa yon zam ki anba gòj ou. Ou ka deside di sa w vle. Men fòk ou swanye imaj ou tou avèk moun ki renmen w k ap swiv ou yo. Mwen m panse ke tout moun ki vin nan show a, yo gon ide de kisa yo vle di. Sa vle di, yo gon mesaj yo vle pase dirèkteman, oubyen gon imaj ke yo vle ofri de tèt pa yo. E petèt pafwa, donk, pa rapò a kesyon ke w ap poze, kapab detounen yon ti kras epi yo vin pran o depouvu, epi yo fè erè yo nan sa ke y ap di. Wi, paske mwen, mwen ti jan, kòmsi mwen pèsiste. Lè m poze yon kesyon, ou pa reponn, mwen ensiste. Ou konprann? Men se ou k pou jere, se pa mwen k pou jere pou ou. Si m di w, bon, Carel Pèt, ban m di w, telefòn sa yo di w achte l 500 dola. Men tout moun konnen se jwenn ou jwenn li nan yon bal. Èske w konprann sa m di w la? Bon, tankou la m gon animatè, m gon prezantatè m konnen ki te vòlè yon telefòn nan yon match baskèt Bon Repo. M pa bezwen site non l. Prezantatè ap ouvè kò men li vòlè yon telefòn. Yon prezantatè televizyon? Televizyon, li vòlè yon telefòn nan yon match baskèt. Nan ki peryòd? Nou ka chèche konn kiyès la kounye a. Nan match baskèt Bon Repo. Li vòlè yon telefòn. Depi yo ranse m ap bay imaj. Ok, donk sa vle di. Oh, m wè kiyès wi. Non, pa site non moun si w wè. M wè kiyès wi. Non, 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 relax. Misye pa, misye nan bagay espò bagay sa yo? Non, relax. Non, e pa nèg espò a. E pa nèg espò a. Bagay espò a e te bagay lontan. Non, mwen di w Laplèn, mwen di w la, ou wè m konn nèg espò a tou. E pa li menm. Men, non, e te telefòn nèg espò a yo te vòlè. Wi. Wi, wi. Se te yon Bref, bagay sa yon gwo dosye. M konnen istwa sa. Ok, men prezantatè sa ap ouvè kò l aktyèlman. Men m konnen m gen imaj kote l vòlè yon telefòn. Kounye a si m di w ou vòlè yon telefòn, epi w di m non bagay sa pa t epi m di w wi, yo di w te vòlè l pandan w te gen yon poz. Men ou t ap jwe, ou soti, ou pran l nan pòch moun nan. Epi w di m non, bagay, m di bon, finalman, yo di w vòlè, yo te menm kenbe mayo w. Kounye a ou pa vle di se vre. M ap kite l pase paske m gentan fè lasosyete wè ou te vòlè yon telefòn. Èske w konprann? Donk se sa ki cho a. E petèt sa ka fè dega, men si l fè dega, se yon dega ki pou le byen de la sosyete ankò. Paske kanmenm, si w se vòlè, bon, ou pa ka sou televizyon, se vòlè w ye. Ou pa ka nan bagay moun. Ou di konsa. M ap site non yo soon. Ok, w ap kòmanse Dimanch pwochen. Dimanch pwochen. Kiyès k ap guest dimanch lan? E franchman, m te vle kòmanse avèk Blondy Ferdinand, men m pa, li tèlman gen buzz ladan l, m te vle kite l. Lè yo gen buzz, mwen kite yo an dènye. Ou konprann? E m gon show tou m fè avèk yon atis Kanada. Show sa fò m di tout moun ke m fè l anndan yon jacuzzi. Tout moun toutouni nèt. M pa konnen, mwen se show m ap fè. Kòman m pa konprann? Ah men se jacuzzi ou pa ka antre a jean ladan non. Ki atis w ap pale? Kòmsi atis la aksepte, s on fi? On fi, Dorothy Rowe, s on aktris e on komedyèn ki te nan Eklozyon avèk medam les monologues du vagin. M konn Dorothy trè byen. Dorothy, franchman, men se sa. Ou nan jacuzzi ansanm ak Dorothy? Enben wi, nou oblije Carel, ou oblije se show, se show m ap fè. Mwen m pa, m pa. Ok, kilè moun yo ap ka gade show sa? Show sa ap vini soon. M pap ba w manti. Jacuzzi serye, ou konprann, epi nou gon ti yon mini bar dèyè nou. Franchman se show. Mwen e konsa. Champagne oubyen diven n t ap bwè? Wi, wi, m pa vle fè bagay moun fè deja. Depi yon moun fè yon bagay deja, m pap fè l. Tankou ou wè show Carel la? Tout nèg eseye l, men sa pa mache. Wi. Paske se ou menm ki vin avèk konsepsyon w, li bagay la rèd. Men talè Edlezam ap di m li dèyè, m dèyè Carel la wi. Aprè ou konprann? Donk tout moun rekonèt ke ou gen potansyalite pou sa w ap fè a, ou gen kapasite. Enben mwen menm nan show pa m nan tou m vle l rete egzakteman konsa. M pa vle moun ka fè sa m ap fè. Ou ka denigre, ou ka pale, ou ka voye monte, ou ka di sa w vle. Men depi w rive sou Junior Rigolo, konnen se yon polis kouche w moto ka chavire. Ok. Konbyen, ki moun ki refize w, men ou ensiste? Kòmsi. E zanmi m, mon ami, mon frère, Gracia Delva. Gracia pa vle vin nan show a? L pa vle. Men, ou wè lè m di w se zanmi m, sa vle di m konn lavi zanmi m. Gracia pa vle, men nou te antann nou pou n te fè l. Lè albòm nan pral soti an, jan l vle l la, m pa t vle l. Kòman l te vle l? Ah, fò m al machan Desalin, fò m bagay. E m konn Gracia, on sèl apèl ou jwenn li an, ou ka pa janm jwenn li ankò, wè. Donk, lè m al machan epi m pa janm jwenn Gracia. Men, li di m, e, n ap vini, n ap fè l kanmenm, n ap bagay. Misye di m n ap fè l, men m pa gen pwoblèm. Apre sa, si gon moun ki refize, se, m poko pale a moun nan. Ou konprann? Gen de, tankou Eud te refize, li vin dakò. Plizyè moun te refize. Ou fè Eud, wè. Wi, yo vin dakò. Men pa kont, gen de atis ki panse yo refize, mwen m poko envite yo. Gen anpil atis ki panse, ah mwen pa vin, m poko envite moun sa yo. E m pa kwè, gen anpil ladan yo m p ap envite tou. Kòman w apwoche yon moun? Ou just di l vin nan Pil Nan Kezye, ou dimwens ou di l egzakteman men ki sa ke w anvi, men ki ang ke w anvi abòde avèk li nan yon emisyon? Monchè, men kijan m envite moun. Toutan m pa rankontre avè w, Pou m wè tankou wè Ed, Ed Lozama, m toutan m ap wè Ed. Se talè a m di, m ap wè si m a pran l epi m wè l fè yon ti kouri. Men m pa pral rele w san m pa rekonèt ou, san n poko kwaze, pou m ap di w, a monchè, m gon cho la, bagay sa. Wi, m te fè sa yon sèl fwa, m te rele Fatima. Ok. Fatima di non. Bon, se nòmal, 21 an oubyen 22 zan, donk gen de frap, li gen dwa petèt pa vle pran yo, e se pa frap tou. Non, se pa frap vrèman, se petèt li pa, li poko, li poko pare pou sa. Wi, li poko pare oubyen li pa vle tou. Ou konprann, tankou Queen B, Queen B se zanmi m, li pa t janm vle, men dènyèman li vini, men se son trè bèl cho. Ou konprann, lè m wè w kè m sote, bagay sa yo. Nou fè cho. Donk, m pa renmen envite yon moun san m pa gen, san m pa wè avè w. Tankou m kwaze avè w nan yon bagay kèlkonk. Sa vle di, e pa nan telefòn ou envite yon moun? M toujou pè fè sa, pou w pa di non. Sa vle di ou vle angaje yon diskisyon a moun nan pa rapò a sa ke. Dènyèman nan Moka Kafe m kwaze avèk Nickenson Prud'homme, misye annik kwè, misye di m, ou pa menm bezwen di m vin nan Pi Fen Ke Zye, mwen se number one fanatik ou, m pa nan bagay sa. M di, men pou ki rezon? Li di, ou janm tande non m nan anyen k mal? Pran Magdi, pran Sanders. Ok, sa w konn de Nicky ke w ta ka fè yon emisyon avè l? E bon, biyografi misye, se an Ayiti l ye. Met granmoun sou ou, ann avanse. Men se sa m ap di w tou, nan sans kòmsi, lè w gen de akizasyon ke w fè oubyen de Non, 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 m pa janm fè akizasyon. M vin avèk dezenfòmasyon. A gen de bagay ke w akize. Pa egzanp, m sonje w te vin di m konsa ke, bon, menm si apre sa ou te tande l vre, kòmsi ke nèg ki nan antouraj mwen te di ke m sesi, ke m sela. Ou sonje bagay sa nan emisyon pa m nan? Enben, mwen m pa gen pwoblèm. Jan m di w la, kèlkeswa, tout kesyon ke w ap poze m, m avèk plezi. Men, ribrik bagay sa a, Non, nou retire Si ça arrive maintenant pou ou, paske nou fè rabè. Nou fè rabè. Apre sa, ou mèt fè sa w vle. Patrice Dumont te di m sa, te di m, Rigolo, ou wè dans le noir, on n'est pas maître de soi. Mwen menm, m pa vle bagay zye bande a. M di, m konvenk li, li vin fè l. Ou konprann, menm avèk respè m gen pou Patrice, nou, Patrice Dumont, bon, senatè fiti, e nou te fè l. Men nou retire sa pou ou, n ap fè cho a. Men ban m di w, Carel, gen de bagay, lè ou menm kòm envite, ou tande yo. Si m abòde yo avè w, yo pa akizasyon. Se petèt on mwayen ou genyen pou w pote eklèsisman. Ou gen dwa pa deside vin di men kiyès ki Carel nan cho Carel la, wi. Paske ou pa gen tan pou sa. Non, mwen. Paske m ap gade ekip ou a la, tout moun sa yo konba, ou pa gen tan pou w ap vin di moun mwen se Carel ki sot Pòdepè, non, e pa sa. Non, byen si. Men si w vin nan Pi Lwen Ke Zye, ou gen chans pou pale avèk tout moun, avèk tout otorite ke ou genyen pou sa. Epi ou rakonte ki moun ou ye, tankou tout moun ap di m, oh, kiyès ki Junior Rigolo? Mwen m di nèg andedan. Ou fè yon emisyon a manman w an pasan. Wi, bon, a 80 pousan m fin avè l. Mwen se envite l ye, m pa rekonèt li kòm manman m nan show a. Ah, e pa vre, monchè. Ou te gon bagay ke w te vle fè pase, ou fè l pase, epi manman w podyab e pran nan bagay la. Men sa m te vle fè pase a. Gon ekip moun Carel ki pa janm prezante manman yo. Gen de nèg la ki zanmi w, ki zanmi m, depi w pale yo de manman, yo, mwen gen yonn menm m kwaze a misye avèk tout manman l, m di, e pa manman w sa? Misye di, men wi. M di, epi w pa prezante m bay? Misye di, ann ale monchè, granmoun nan bagay. Yo wont manman yo. Moun nan, on lè m sonje, m pa konn sa, kon 4, 5 an, m sonje w di m, swa manman w te vini, swa w t aletranje, ou pale de manman w. Sa vle di ke ou rekonèt ke manman w se yon moun ki mete w la, san manman w pa t ap ka rive la. Gen anpil nèg ki pa fè bagay sa. Yo just pale de tout bagay, se yo menm ki sipèsta, yo k atis, yo k chèf, yo k depite, senatè, prezidan, men manman yo, pyès moun pa konn manman yo. Donk mwen menm m te vle fè sa, paske si manman m mete m la, avèk ti mèg mwayen l genyen, m ka pre, se yon atis li ye. Se yon atis li ye, donk m vini m Non, manman w parèt yon moun ki trè fyè de ou tou, nan sans. Wi, anpil, anpil. Bon, vin sou plato televizyon e pitit ou, se yon gwo bagay. Epi vini sou plato televizyon, yon show tankou Pi Lwen Ke Zye, se enteresan. Wi. Men m ap gade chif ke w ap fè online. Èske lè w monte sou YouTube la, ou konn ki Pi Lwen Ke Zye ki fè plis hit, ki gen plis view so far? Tonton Bicha, 406 000 view. Ansyen Tonton Bicha? Ansyen Tonton Bicha. Lè misye t ap, t ap, lè l t ap target ou a. Ou konn jiska, tande, ou konn jiska prezan moun ap poze m kesyon sou kisa m gen avèk Bicha. Sa vle di, anpil moun toujou panse, e se sa k fè m di lè yon bagay online, li la avi. E ou pa konn ki lè yon moun ap tonbe sou li. So, ou konn jiska prezan, emisyon sa fèt 2011. Wè, 2011, 2011. 2000, non, 2012. Fen 2011, men non, non, de 2012, li sou entènèt an 2012, men li fèt an 2011. Li fèt 2012. Poukisa m di w li fèt 2012? Paske bal T-Vice e Djakout la fèt 2 janvye 2012. Wè, se vre, se vre. Se lè sa te vin gen pwoblèm mwen menm avèk Shabba, etsetera. Wè, wè, wè. Paske tout moun pa konnen. Tout sa w tande Bicha ap di yo, se pozisyon pou Shabba. Wi, li pa fè nèg Okap li la pou li. Wi, se bagay rejyonalis. Jisteman, so, e m vin fè emisyon m kwè nan zòn avril eksetera avèk ou, e m vin rezoud pwoblèm mwen avèk Bicha nan jen, jiyè eksetera. Sa vle di, depi avril 2012, sa gen pratikman 4 an la kounye a. Epi moun ap poze w kesyon sou li toujou. Moun ap poze m kesyon sou li toujou jiska prezan. Èske m gen pwoblèm a Bicha? On lè nan show a li te di, bon, gen nèg ki gen kakarèl, ou konn Bicha. Men ou pa vle pran misye ankò? E wi, nou pale wi, e yè lè m sot nan radyo a la, nou pale, li vle vini an granmoun nan. Ah bon? E an granmoun nan, bagay sa yo, men granmoun nan ap mal pou jere l. Ou konprann? Donk se sa. Poukisa ou di sa? Paske yo pa pral poze kesyon sou granmoun nan? Wi, paske se sa, fò ta fè yon ankèt apwofondi sou granmoun nan, men si se Daniel Fils-Aimé k vini, nou pral fè yon bèl show. Epi tou gen anpil lòt show, tankou show Top Adlèman nan ki a prèske 300 000 view, e show Fantom nan, gen atis ki pase nan show a toujou gen Shassy, m kwè prèske 150 000, ou konprann? O total, m gen ma 11 000 view. Ok, èske ou konn kisa k pa just pa mache? Èske ou konn show k fè view just pa gade l? Ou konn ki show k pa mache yo? Se show rapèl yo. Tankou lè m ap fè, m pran tout show k pase yo. Sa ou konn wè ap Moun yo wè sa yo deja. 15 000 view, 10 000 view, yo pa mache vrèman. Èske show te fè avèk Jean Marie Gabriel la te gen siksè? Piske se ou menm ki gen imaj misye k ap pale. Sèl mwen menm ki te gen imaj misye vrèman. Menm Karayib pa t genyen l. Donk li fè siksè. Li te a 7 000 view. Lè misye mouri an, m kwè li te pase a 60 000. Donk moun y al gade, moun yo gade, ou konprann? Sa se te yon emisyon ki te onèt. Paske m pa byen tande nou. Misye te trè onèt nan show sa. E wi, mwen m son moun ki onèt wi. Non, lè m di w trè onèt, paske ankò yon fwa vrèman, e gen moun ki vini nan show la e se manti yo vin ba w. Bon, e depi yo Se sa k fè m di w, non se sa k fè m di w, se sa k fè m di w, si w ajoute ribrik sa, sa vle di e dimanch apre a, anvan w kòmanse show pa w la, ou di pa gen pwoblèm, nou te resevwa tèl moun, tèl moun, ou jwe tèl klip, moun nan k ap di mwen menm ki pa si, ki pa sa. Epi w ap di mwen menm selon sa m konnen, men sa k te pase si, men sa k te pase la. Pa egzanp, gen de nèg k ap di w, pa egzanp, konbyen pitit ke yo genyen. Ou mande yo konbyen pitit ke yo genyen, yo ba w yon chif. E poutan li pa vre. Li pa vre. Gen anpil nèg ki fè m sa. Eben, vwala, eben, bon, si w gen bon chif la, fò w di, men ki sa ki li. Bon, gen atis fi k vin nan Pi Lwen Ke Zye k di m yo pa gen pitit. E yo gen pitit. Eben, vwala, eben, vwala. Eben, li enpòtan ke ou bay moun yo verite a. Bon, eben, m pral gen anpil ènmi, men pa gen pwoblèm, se nou grandi a ba ènmi. Ou pa pè sa ou menm? Non, oh, Carel, an, metye n ap fè la, si, pou nou pè, enben si nou pè, monchè, n ap kouri kite mikwo a. Finalman, pral gen yon vid, wi. Pawòl, an fransè, yo di la nature a horreur du vide. Bon, franchman, si w kite mikwo a, mwen m kite televizyon an, tout moun ap di, men poukisa y ale? E poutan e moun ki fè n kouri. Non, monchè, n pa pè pyès moun. Ki lè w ap pran politisyen yo? Politisyen yo, pwoblèm m gen avèk politisyen yo, m pa vle nèg ap vin antre nan lojik kòmsi ou ka vin, paske depi w ban m manti m ap fache avè w. Si w ap gade emisyon m te fè avèk Newton Saint-Just, ki soti pou ban m manti. Ou te fè yon Newton? Wè, oh, sa fè siksè anpil. E menm gen ekip yo m pa wè. E m fè misye kriye sou plato a, kriye de ren dlo, de ren larim. E pa vre. Yeah. Paske misye ap choute sou madan Martelly, choute sou madan Martelly, epi m rale madanm misye epi m lage. Baw! Epi dlo koule. Paske m konn pwen sansib moun nan. Ah wè? Yeah. Oh! M al gade emisyon sa monchè. Gade. Ah non monchè, m ka fè, politisyen, m te make sure mwen k fè l kriye, pa li k te kriye, paske m pa jwe nan djaz ki rele karizma. M pa nan karis la, ou konprann? Politisyen yo, men sa k pase. Nèg yo, yo pè pèdi moun. Le fè ke moun nan pa vle pèdi moun, donk gen de kesyon l pa ka reponn. Ou konprann? Tankou, annik ou ta pran yon nèg tankou, ann di, Jude Célestin, ki pa renmen pale. Epi m baw, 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 baw. Paske menm si se zanmi m, bon, se bon zanmi m, men m pa ka ap di pran zanmi m pou m vin di l bo gason l konn souri. Pa gen bagay konsa. Fò m di w sa bagay la ye. Menm jan tou si Jovenel Moïse ki pa zanmi m vini tou, m ap di l sa bagay la ye. Èske w envite Jovenel? E Jovenel te prè pou te vini. M te pale avèk Christine Coupet, li te prè, men li nan kanpay kounye a la, epi tou le fè ke m p ap gentan pran tout Ou ka pa jwenn l ankò, wi. E bon, sa k pase, li pral prezidan? Si l prezidan, l ap pi bon. E pa li k ap prezidan. E Jude Célestin k ap prezidan. Bagay sa m konnen li k pral fè buzz. Ou fè Mario Andresol? E wi, m fè Mario Andresol pandan 2 fwa, pandan 2 fwa. Sa se yon atis. Ou pa ta renmen fè Moïse Jean Charles? Moïse Jean Charles e Maryse Narcisse? Maryse p ap vini. Maryse ap vini? Maryse p ap vini. E vre? M pa kwè. M ta byen renmen gen Maryse Narcisse. M ta byen renmen. Èske w ouvri a sa? M ouvri, m ouvri nèt. Mwen wè mwen menm m ta renmen fè Jean Bertrand Aristide ansyen prezidan, m ta renmen fè Boniface Alexandre, m ta renmen fè Prosper Avril. Ah, yo p ap vini. Fò ta chanje, fò ta chanje kad la tou. Yo te envite prezidan Préval, mwen li di m, li di fò m ta pran l kote l ap vann vyann e mamlad. Préval ap vann vyann. E sa l di, moun nan di m, yo di vin pran l kote l ap vann vyann nan, l pa nan politik. M te machann vyann mwen, prezidan Préval. Ou pa janm konnen. Lè w ap granmoun, gen de distraksyon ou chache bay tèt ou. Ok, gon moun ki poze yon kesyon la, rapid. E, ou te konpa avèk Doc G? Wi, m te fè yon show avèk. Sa k te pase nan show Doc G a? Anpil bagay ki pase. Bon, afè moun nan di Doc G te fè w wont, non? Non, epi wè, moun yo mal entèprete. M sonje Doc G te gen yon pwoblèm 3000 dola ameriken avèk Rockfam. Epi lè m poze pwoblèm nan, Doc G di se 300 dola. Kounye a m kite plato a, m di mande pèp la padon. Se son atis ou ye, ou pa. Paske ou konfime ke. Wi, wi, ou pa atis ou ye, ou pa ka kite non site nan afè lajan. Epi l di, bon, pèp la, m pa t bagay. Misye dwe nèg yo lajan? Non, kòb yo te ba l kenbe, li depanse l, se li ki t ap bay Rockfam. Paske sa raz pou kite plato òdinè a mande pèp la padon. Pou l pa wont mwen. Se sa sèlman ki te yon ti jan. So nèg, moun ou koupe cheve yo, ou chire chemiz yo. E King Kino. E, yo pa. E sa ou pè a, Carel? Non, non, men, non, brother, I'm sérieux, man. Tout bon. Non, non, se sa k fè m di w m p ap vini. Fò pèp la ta wè jan ki non, yo p ap janm wè l, paske m ap kraze show a. Gen kamera k ap pèdi, brother. Gen limyè k ap pati. Bon, ti tab an vit ou genyen, m ka just chavire l. Men m pa ta renmen w blese sèlman, men n a achte yo back. All right, man. So, n ap bay tout moun yo randevou e sou. Avan desanm, n ap gen Carel sou plato Pi Lwen Ke Zye. Wi, m te di w sa, m te di w, m te di w. M gen de bagay ke m pral, m ap reyalize. Paske fò mwen ogmante palmarès mwen, tu vois. Paske fòk mwen vini. Non, men non, ou pa Carel, m te pran. Of course, bien sûr. Eben vwala, eben m gen plis bagay ke m ap ajoute nan jou k ap vini la yo. Sa vle di gen de bagay pou m al vin di w, pou ki pral, ou konprann? Epi n ap pale, n ap pale, nou ka pale. Peterson Gilles, m konnen w branche. Ou ki lè w ap pran Ti Mèt? E Ti Mèt, pwoblèm m gen avèk Ti Mèt, se ke m pa wè, kòmsi m wè l twò inosan. Ah. Ah, e pa nou ri, mesye. Kiyès ki inosan? Ti Mèt pa inosan? Eben bon, Ti Mèt, kiyès ki inosan? Ti Mèt, m twonpe m grand. Ou fè Caleb? E Caleb, pwoblèm m gen avèk Caleb, Caleb se yon nèg ki lach, de tanperaman. Wi, men ou chaje enfòmasyon. Ou gen enfòmasyon pou fè yon sezon ak Caleb. Caleb, franchman, frè m, si w ta vini, bon, ou gen rezon pa vle vini. Papa Abraham. Papa Abraham. Wa Salomon. Voilà, mèsi. Mèsi Junior, man. Pa gen pwoblèm, mèsi Carel. Epi, 11èm sezon. E dimanch pwochen, nou pral fè yon lòt bagay. Franchman, kenbe la pa lage. Tout fanatik mwen yo, pa bliye, se nan show Carel la pou nou swiv paj Pi Lwen Ke Zye a. E paj la, e m gon vès wouj sou mwen, se li menm ki vrè paj la. Sou Instagram, Pi Lwen Ke Zye, e Twitter. Epi, pa bliye fè kòmantè yo. Nou mèt di sa nou vle, konnya, aktyèlman. M gen 6 mwa la, m pa bloke pèsonn ankò. Ok, gon kesyon yo poze w la. Kesyon. Wè, paske ou gen tout bagay sou moun. Gon moun ki di konsa. Èske se vre ou te mande Baba lajan pou te mete gaz nan dèlko w? Non monchè, m pa sou ta jeneratris. M kite Baba fè hit li pa l. Baba ki di sa? Baba di m mande l kòb pou m achte gaz. Sa inverter m choute. Ou pa konprann? Bon, ou konnen, lè nèg ap granmoun, yo, fò w aksepte nèg a jan l ye a. Men ki pwoblèm ou te gen ak misye ki fè l fè yon deklarasyon konsa? Ou konnen, li te gen yon kouzin li ki te jwe avè l. Ki rele Delè menm jan avè l. Ta sanble se vrè mennaj li. Gen de bagay, gen de tap. Ou di misye sa sou plato a? Si m pa di l Carel, m pa fè, m pa rele Rigolo vre. Donk lè l ap fini, Baba jwenn yon bagay pou manyen m. Èske w konprann? Misye di w te mande l lajan? Wè, misye di m mande l lajan e pou m bay. Nan editing, m te ka retire l, m te ka retire l. E pou kite l? Men m vle rete lwayal. M te ka poze bagay li, m e pa mwen sèlman pou k ap bay frap, pou m pran frap. Men kouzin Baba, se te vrè mennaj Baba. Ou konprann? Sa se ras kabrit. M ale, Edlose gentan la pou Edlose live. Mèsi tout moun. Randevou demen maten. Demen maten n ap live. E madmwazèl ki sot rele a, sa l te di? Li di l ap tann mwen. Vwala, n ap live nan Marriott Hotel e nou pral chanje fòma. E nou pral live nan Marriott la, nan DigiConnect ki se yon gwo kokennchenn fò teknolojik ke Digicel ap òganize pou de moun sou envitasyon, men n ap definitivman wè tout sa k ap pase anndan fò a la avèk mwen sou paj Facebook mwen, epi byen si n ap live lòt bò a, donk tout envite ke n ap resevwa yo, yo p ap vin nan studio a, y ap desann jwenn nou nan Marriott Hotel la, n ap byen enstale nou, tout ekip la ap avèk nou, e se konsa ke nou pral fè ba yo. Mèsi tout moun, e randevou demen si Dye ve an dirèk depi Marriott. Bye bye. Sa m te fè w nan premye show a, m ap gate l. E sa k fè nou pa t mete l sou entènèt. Se anpil moun panse se yon bout show m mete. M pa si nan show a. Se yon bout show misye mete. Paske m gate show a nan men l. Wi, show a te gate. Pa fè m bagay konsa. Show a te gate. E se sa rive mentnan Carel, Carel gate l, nou pa ka mete l. Bon. E ou se yon konfrè, m ap fè yon men leve. Non, si w garanti m, depi w garanti m, sa p ap ladann, m ap vin nan show a demen maten. Carel, bon, m garanti w, m p ap fè Et si ça arrive maintenant pou ou. Ok. E m p ap fè l. M p ap fè l. Moun yo mèt di sa yo vle. Wi. Men se konfrè m. Bon, dayè nou pran angajman la, tout moun ap gade. Konbyen moun nou gen k ap gade? 400 konbyen e kèk? Nou gen 480 moun, nou pran angajman sou yo. An 3 minit? Ah monchè. Oh, e menm popilè anpil. Si w rete la pandan inèdtan, wi, w ap gen plis moun, wi. Wè, p ap gen plis moun. Men bon, Carel, m ba w garanti. Bon, si m di l, se tout moun k ap tande l la, ou p ap nan Et si ça arrive maintenant, men Ed Lozama, papa. Finalman, se yon nèg pou n ta pran. Se yon ikon nan afè radyo. Ed p ap vini. Non, fò Ed vin pale. Fò Ed Lozama vin fè yon ti pale avèk pèp la. E m poko gen anyen non, Ed, men si m monte Miami, m ap jwenn. Oh! W ap jwenn isit tou, wi. M ap jwenn isit tou. Piti sa a! After Hours. Bon, e se sa li ye, Carel, m ba w garanti. Donk ou filme sezon an deja? E non, m gen 3 emisyon ki filme deja nan sezon an. Paske yo te di m Blondy Ferdinand te ban m anpil manti nan sezon ki te pase a. Donk m te monte New York al refè l avè l. M poze l kesyon sou tout sa. Sa yo di w ki manti yo. Pou l di m sa k te manti yo. Bon, li prèske, bon, moun ya gade l. Men ki pwoblèm m gen avèk show a, nan sans, e piske jisteman, n ap fè pi lwen ke zye, sa vle di n ap chèche verite odela de sa ke moun wè. E se sa k fè, by the way, bon non, bèl bagay, trè, trè byen plase. Thank you, thank you. E ki sa moun yo ap konnen ki verite? E nan, èske se sa, se son statement ke w fè, moun nan demanti l, epi ou pa janm vrèman vin di men kisa, ou konn kisa m ta fè nan show a mwen menm? Ban m konsèy, ou konn ban m konsèy deja. Vwala, ou konn kisa m ta fè nan show a mwen menm? M t ap kite show a fini, moun nan di tout sa l gen pou l di. Epi? Epi nan show ki vin apre a, epi m chita m di, ok, men ki kote entèl te ban m manti, men kisa ki verite. Sa son bòn ide. Ou dakò? Wi, non, m dakò, m dakò. Ou pa oblije fè l sou tout sa ke moun nan di, men ki sa l ye? Daprè ankèt ke w mennen, men ki, ou gen, ou si w gen foto, ou gen videyo, ou pa bezwen montre yo. Men kòmsi, verite ke ou menm ou konnen an. Men ki sa l ye. Monchè. Lè sa moun nan p ap gen chans pou l reyaji, pou l di w a se manti y ap fè, oubyen dis oubyen dat, ou konprann? Pa egzanp, gen de moun ke m wè ou dekri des traits de personnalité yo, ki di w non m pa konsa, eksetera. Men poutan ou gen des exemples nan tèt ou trè byen ke moun nan fè sa. Ou konnen se sa l ye, se sa l ye. Monchè, m gon lòt faz m pral pran avèk show a ki rele la vérité sur mes invités. Sètadi yon pakèt, pakèt envite ki pase deja, epi nou pral vin avèk des vérités ke yo pa t bay verite sou sa n te poze kòm kesyon. Donk, nou na gentan pale de sa, paske se, ou sonje, e si, e kesyon ki rele a kesyon oze, repons oze. Fò m di pèp la, e Carel ki kreye l, Carel pa bay non, men Carel di m poukisa m pa fè yon seri de kesyon ke tout moun ka reponn san li pa bezwen ankèt sou lavi moun. Èske w raple m te di sa? Wi, byen si, byen si. Bon, vwala. Non, mwen m konnen, men sa k fè m di w fòk ou di, E m menm toujou di l. Konpayi ki abiye w la, nou p ap site non l. Richard Store. Fòk ou di l, lè w ap vin di sa, fòk ou di Carel. Wi, Oubyen di show Carel la kounye a. E show Carel la, non, ou potko gen show Carel, ou te gen Morning Drive. Morning Show, of course. Morning Show, of course. Wè, vwala. E a lepòk. Bon, Carel ede nou anpil. Fò nou di sa, li ede nou anpil, anpil, anpil. Yè m Karayib ansanm avèk Brega, Brega di, brother, mine de rien, brother. E nou 3 sipèsta k gen nan medya wi la. M di, kijan? Li di, mwen menm, ou menm, epi Carel Pedre. Pa gen, m pa kwè gen lòt non. E si genyen, y a fè nou konnen. Paske gen rezo sosyo. Sèdi, kiyès k ap tounen nan show a ki pase deja? Èske gen de moun ki di w yo anvi tounen paske gen bagay yo te manke di oubyen gen de bagay ke yo anvi di? Monchè, pa janm, moun yo pa janm di m yo anvi tounen. Men tankou dènyèman m pale a Fantom, m di sa w panse la a bagay, misye di, o Rigolo m pa gen pwoblèm non, mwen m toujou bezwen pale wi. Sa pral fè l 3 fwa. M pa gen pwoblèm. M ap pran Fantom, m ap repran BIC, m pral repran Belo. M poko wè, m pa wè BIC a non. BIC se te menm epòk pa w la, ou sonje. M potko gen cho. Ou te fè Ti Djo tou. Wè, m refè Ti Djo. Tout moun m te pran avan yo, m ap eseye refè yo, Gazzman, m sipoze refè tout. Donk, pou, paske se kounye a m gen cho. M pa, bon, m pa gen cho ankò, kounye a m gen, se la psikoloji ke m fè nan cho a. Lè m chita anfas ou, se yon psikològ k ap eseye wè ki pwoblèm ou genyen nan brenn ou. Ou konprann? Se yon bagay konsa ke l ye. Donk, a konbyen nou ye la kounye a? Paske m sipoze. N ap monte. 600? 642. Enben bon, n ap monte, n ap monte. Donk, n ap rive, n ap rive yon bon tan avan n fini. E m panse 11èm sezon an, Carel, depi n ap pran è de tounaj, epi pou nou frape. Epi, sa ap fè du bien à la société. Ki dega ou panse ke show la koze? Nan sans kòmsi, èske gen de bagay ki ke show la deranje nan lavi yon moun, èske gen de temwanyaj ou jwenn nan sans sa? Wi, m jwenn yon sèl temwanyaj. Se Trouble Boy ki te ekri m, misye di m, ah monchè m pèdi mennaj mwen. M di, men kijan w fè pèdi mennaj ou? Li di. Se bon, anpil manti nan show. Nou live. pyèj ego. Dlo nan je m ap nwaye m, lè mwen pèdi tout byen m. Lè m sonje sa m te genyen. Heartbreak and Misery se Gazzman Couleur e Ed Loz la. E so Ed Loz pral kontinye. So nou gen 15 minit pou n fè ti entèvyou sa. M gen Junior Rigolo avèk mwen e nan kay la. E Junior Rigolo, fò di moun yo se mwen ki ba w mizik. Se mwen ki sponsor w nan mizik. E m bezwen, menm jan w voye kote kabiyo la, e m pa bezwen konn kòman l rele. M pa bezwen konn kòman l rele. Menm jan w voye l monte nan emisyon an, m vle kòm sponsor mizik ou, mwen nan show a. Kòman w ye, man? Enben, anfòm, anfòm, Carel, n ap boule. E se vrè, se ou k ban m mizik. Tout mizik m bezwen, se ou menm ki ban mwen l. Epi tou, se ou menm ki ban m anpil moun ki follow m nan pi lwen ke zye avan. Non, kounye a, ou fin pou pran zèl. Kounye a, yo pou ban bout, wi. Men m still bezwen l toujou, paske la, se number one show nan afè entènèt ki genyen sou band FM nan. M still bezwen l. Donk, mèsi pou tout mizik yo. Dènye mizik mwen pèdi, se Carel pou m tcheke. Lontan tou, lè m pa t ko konn telefòn, se te Carel. So, lè w nan iPhone, ou pa janm vle nan iPhone. Si w chwazi. Men ki lòbèy nèg la chwazi gen, men ki telefòn. Se sa fò w pa bèl, wi, nan live ou yo. Galaxy, Galaxy. Ou pa bèl ditou, non, nan live ou yo. Bon, men bon, m ap eseye. Ou pa gade live pa m nan live pa w yo. Non, yo, entènèt. Ou wè m pi bèl, pa vre? Se pa kesyon entènèt, se kesyon de telefòn. Bon, m ap fè yon kout iPhone, wi, aprè 1 an, aprè 1 an. Non, de kwa w ta pral achte Note 7 nan? M manke pran nan cho. Tou eksplozè sou plato, wi, lè krezi. M manke pran nan cho, nan renmen bagay brand new. Kòman w ye, man? Ou anfòm? Enben, nou anfòm, Carel, nou anfòm, e nou fè yon pase la pou nou vin pran mizik, efektivman. Epi n ap tou fè yon ti pale de Pi lwen ke zye, 11èm sezon k ap kòmanse dimanch pwochen. Ou di w gen 4 an ap fè show a? 4 an, 4 an. Donk, m pase anpil mizè, m konn anpil siksè, m konn anpil bonè. Konsa tou, m konn anpil, anpil, anpil desepsyon. Mwen nan mizè a m te ye. Paske lè, men kite moun, lè yo envite m, envite m nan show sa, pa vre? M al nan show a, epi m di pa gen pwoblèm. Premyèman, show a te filme nan yon twou. Kòmsi, gon twou. W ap byen pale. Kòmsi fò al nan twou pou al nan show a. So, lè m rive nan show a, nèg yo fè konbyen tan pou yo te set? Nèg yo fè omwen inèdtan pou set up. Ah, li te plis. Epi a chak fwa ou tande cut, gon pwoblèm la, e te gon, mikwo a pa t bon, e te gon moun ki t ap pale nan background nan. Paske nèg yo te fè l nan yon kay ki pa t vrèman akoustik pa rapò a son. Se te yon otèl, otèl Le Palmier. Franchman, w ap byen pale. Epi tande, tande, nèg yo gon vantilatè. Paske moun ap transpire anndan sal. Yo gon vantilatè detanzantan pou yon ti poz pou rafrechi anndan. Men antouka, m byen kontan ou gen plato ou kounye a. E koko chanje a chak sezon, non? E chak sezon nou fè yon koulè diferan nan plato an. E franchman, nou p ap di bagay yo bon kounye a, non. Men pa rapò avè lè w te pase nan show an. M pral di w clean. M pral ba w egzanp senp. E ou fè yon emisyon a Ti Pay. E ou sonje m se premye moun ki rele w ki di w, yo, wè odyo a, odyo a enpòtan anpil paske odyo Ti Pay la te just orib. Epi, pa t bon. Ah bon, epi kounye a m reyalize w chanje, ou gen boom mic la, bagay sa yo, ti mesye Axiom yo ap travay. Nèg yo travay. Nèg yo travay. Nèg yo travay epi nou reflechi anpil sou kijan pou nou pote yon. Gen moun ou fè trè bèl, gen moun ki pa si bèl ke sa. Non, lè yo pa nan la vrè vi, ou fè yo trè bèl nan televizyon. Ban m yon egzanp. Lè w envite m nan show a, m ap ba w egzanp. Non, men mwen, m envite w deja, m envite w deja, e m panse show sa ap gen anpil, anpil, anpil view, paske Carel la, se yon grand pèsonalite ki gen anpil kontwovès ladan l. Donk, ou fò w vini nan show Pi lwen ke zye. Non, tande, m gen de bagay, gen de bagay, m pa konn, m pral gade kòman w pral fè sezon. Kisa w chanje, kisa w retire, kisa w ap mete nan tit sa? M ap retire Hing Hang nan. Èske w ap retire koz bagay e si sa rive mentnan? Non, sa pa ka soti. Non, m p ap ka vin nan show a. Bon, poukisa? Paske si m ap fè yon show avè w, fòk sa pa ladan l. Fòk sa pa ladan l. Sa e kondisyon pa m. Kondisyon pa w. Men fò m di w, chak moun ki vin nan show a, yo gen kondisyon yo vre. Gen moun ki di m, wè tèl bagay depi w pale l. M pa gen pwoblèm pou pale nenpòt kisa. Sou mwen. Sa w tande, rimè, m pa gen pwoblèm ditou. M pa gen pwoblèm pou sa. Non, mwen m pa pale rimè, verite. Depi m di w bagay se verite. Men ribrik sa ki rele si sa rive mentnan, negatif, si l ap ladan l, m p ap al nan show a. Donk ou. E si w fè l pandan m nan show a, ou son e sa. E Trouble Boy? Popòz ap pale fransè, li bay. Wi, e ma mennaj. E bon, se zanmi nou. Se zanmi nou, li di mennaj li te kite l. Men mwen sa k fè l kite l la. Trouble Boy te ale twò lwen. L ale twò lwen paske ou vin nan show a, e pa yon kouto, e pa yon zam ki anba gòj ou. ou ka deside di sa w vle. Men fòk ou swanye imaj ou tou avèk moun ki renmen w k ap swiv ou yo. Mwen m panse ke tout moun ki vin nan show a, yo gon ide de kisa yo vle di. Sa vle di, yo gon mesaj yo vle pase dirèkteman, oubyen gon imaj ke yo vle ofri de tèt pa yo. E petèt pafwa, donk, pa rapò a kesyon ke w ap poze, kapab detounen yon ti kras epi yo vin pran o depouvu, epi yo fè erè yo nan sa ke y ap di. Wi, paske mwen, on ti jan, kòmsi mwen pèsiste. Lè m poze yon kesyon, ou pa reponn, mwen ensiste. Ou konprann? Men se ou k pou jere, se pa mwen k pou jere pou ou. Si m di w, bon, Carel Pèt, ban m di w, telefòn sa yo di w achte l 500 dola. Men tout moun konnen se jwenn ou jwenn li nan yon bal. Èske w konprann sa m di w la? Bon, tankou la m gon animatè, m gon prezantatè m konnen ki te vòlè yon telefòn nan yon match baskèt Bon Repo. M pa bezwen site non l. Prezantatè a ap ouvè kò men li vòlè yon telefòn. Yon prezantatè televizyon? Televizyon, li vòlè yon telefòn nan yon match baskèt. Nan ki peryòd? Nou ka chèche konn kiyès la kounye a. Nan match baskèt Bon Repo. Li vòlè yon telefòn. Depi yo ranse m ap bay imaj. Ok, donk sa vle di. Oh, m wè kiyès wi. Non, pa site non moun si w wè. M wè kiyès wi. Non, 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 relax. Misye pa, misye nan bagay espò bagay sa yo? Non, relax. Non, e pa nèg espò a. E pa nèg espò a. Bagay espò a te bagay lontan. Non, mwen di w Laplèn. Mwen di w la, ou wè m konn nèg espò a tou. E pa li menm. Men, non, e te telefòn nèg espò a yo te vòlè. Wi. Wi, wi. Se te yon Bref, bagay sa yon gwo dosye. M konnen, m konnen istwa sa. Ok, men prezantatè sa ap ouvè kò l aktyèlman. Men m konnen m gen imaj kote l vòlè yon telefòn. Kounye a si m di w ou vòlè yon telefòn, epi w di m non bagay sa pa epi m di w wi, yo di w te vòlè l pandan w te gen yon poz. Men ou t ap jwe, ou soti, ou pran l nan pòch moun nan. Epi w di m non, bagay, m di bon, finalman, yo di w vòlè, yo te menm kenbe mayo w. Kounye a ou pa vle di se vre. M ap kite l pase paske m gentan fè lasosyete wè ou te vòlè yon telefòn. Èske w konprann? Donk se sa ki cho a. E petèt sa ka fè dega, men si l fè dega, se yon dega ki pou le byen de la sosyete ankò. Paske kanmenm, si w se vòlè, bon, ou pa ka sou televizyon, se vòlè w ye. Ou pa ka nan bagay moun. Ou di konsa. M ap site non yo soon. Ok, w ap kòmanse Dimanch pwochen. Dimanch pwochen. Kiyès k ap guest dimanch lan? E franchman, m te vle kòmanse avèk Blondy Ferdinand, men m pa, li tèlman gen buzz ladan l, m te vle kite l. Lè yo gen buzz, mwen kite yo an dènye. Ou konprann? E m gon show tou m fè avèk yon atis Kanada. Show sa fò m di tout moun ke m fè l anndan yon jacuzzi. Tout moun toutouni nèt. M pa konnen, mwen se show m ap fè. Kòman m pa konprann? Ah men se jacuzzi ou pa ka antre a jean ladan non. Ki atis w ap pale? Kòmsi atis la aksèpte, s on fi? On fi, Dorothy Rowe, s on aktris e on komedyèn ki te nan Eklozyon avèk medam les monologues du Vagin. M konn Dorothy trè byen. Dorothy, franchman, men se sa. Ou nan jacuzzi ansanm ak Dorothy? Enben wi, nou oblije Carel, ou oblije se show, se show m ap fè. Mwen m pa, m pa. Ok, kilè moun yo ap ka gade show sa? Show sa ap vini soon. M pap ba w manti. Jacuzzi serye, ou konprann, epi nou gon ti yon mini bar dèyè nou. Franchman se show. Mwen e konsa. Chanpay oubyen diven n t ap bwè? Wi, wi, m pa vle fè bagay moun fè deja. Depi yon moun fè yon bagay deja, m pap fè l. Tankou ou wè show Carel la? Tout nèg eseye l, men sa pa mache. Wi. Paske se ou menm ki vin avèk konsepsyon w, li bagay la rèd. Men talè Edlezam ap di m li dèyè, m dèyè Carel la wi. Aprè ou konprann? Donk tout moun rekonèt ke ou gen potansyalite pou sa w ap fè a, ou gen kapasite. Enben mwen menm nan show pa m nan tou m vle l rete egzakteman konsa. M pa vle moun ka fè sa m ap fè. Ou ka denigre, ou ka pale, ou ka voye monte, ou ka di sa w vle. Men depi w rive sou Junior Rigolo, konnen se yon polis kouche w moto ka chavire. Ok. Konbyen, ki moun ki refize w, men ou ensiste? Kòmsi. E zanmi m, mon ami, mon frère Gracia Delva. Gracia pa vle vin nan show a? En, l pa vle. Men, ou wè lè m di w se zanmi m, sa vle di m konn lavi zanmi m. Gracia pa vle, men nou te antann nou pou n te fè l. Lè albòm nan pral soti an, jan l vle l la, m pa t vle l. Kòman l te vle l? Ah, fò m al machan Desalin, fò m bagay. E m konn Gracia, on sèl apèl ou jwenn li an, ou ka pa janm jwenn li. Jwenn ankò, wè. Donk, lè m al machan epi m pa janm jwenn Gracia. Men, li di m, e, n ap vini, n ap fè l kanmenm, n ap bagay. Misye di m n ap fè l, men m pa gen pwoblèm. Apre sa, si gon moun ki refize, se m poko pale a moun nan. Ou konprann? Gen de tankou Eud te refize, li vin dakò. Plizyè moun te refize. Ou fè Eud, wè. Wi, yo vin dakò. Men pa kont, gen de atis ki panse yo refize, mwen m poko envite yo. Gen anpil atis ki panse, ah mwen pa vin, m poko envite moun sa yo. E m pa kwè, gen anpil ladan yo m p ap envite tou. Kòman w apwoche yon moun? Ou just di l vin nan Pil Nan Kezye, ou dimwens ou di l egzakteman men kisa ke w anvi, men ki ang ke w anvi abòde avèk li nan yon emisyon? Monchè, men kijan m envite moun. Toutan m pa rankontre avè w, pou m wè, tankou wè Ed, Ed Lozama, m toutan m ap wè Ed. Se talè a m di, m ap wè si m a pran l epi m wè l fè yon ti kouri. Men m pa pral rele w san m pa rekonèt ou, san n poko kwaze, pou m ap di w, ah monchè, m gon show la, bagay sa. Wi, m te fè sa yon sèl fwa, m te rele Fatima. Ok. Fatima di non. Bon, se nòmal, 21 oubyen 22 zan, donk gen de frap, li gen dwa petèt pa vle pran yo, e se pa frap tou. Non, se pa frap vrèman, se petèt li poko, li poko pare pou sa. Wi, li poko pare oubyen li pa vle tou. Ou konprann, tankou Queen B, Queen B se zanmi m, li pa t janm vle. Men dènyèman, li vini. Men se yon trè bèl show. Ou konprann? Lè m wè w kè m sote, bagay sa yo. Nou fè show. Donk, m pa renmen envite yon moun san m pa gen, san m pa wè avè w. Tankou m kwaze avè w nan yon bagay kèlkonk. Sa vle di, e pa nan telefòn ou envite yon moun? M toujou pè fè sa, pou w pa di non. Sa vle di ou vle angaje yon diskisyon a moun nan pa rapò a sa ke. Dènyèman nan Moka Kafe m kwaze avèk Nickenson Prud'homme, misye annik kwè, misye di m, ou pa menm bezwen di m vin nan Piman Kezye, mwen se number one fanatik ou, m pa nan bagay sa. M di men pou ki rezon? Li di ou janm tande non m nan anyen k mal, pran Magdi, pran Sanders. Ok, sa w konn de Nicky ke w ta ka fè yon emisyon avè l? E bon! Biyografi misye, se an Ayiti li ye. Met granmoun sou ou, ann avanse. Men se sa m ap di w tou, nan sans kòmsi, lè w gen des akizasyon ke w fè oubyen de Non, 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 m pa janm fè akizasyon. M vin avèk des enfòmasyon. A gen de bagay ke w akize. Pa egzanp, m sonje w te vin di m konsa ke, bon, menm si apre sa ou te tande l vre, kòmsi ke nèg ki nan antouraj mwen te di ke m sesi, ke m sela. Ou sonje bagay sa nan emisyon pa m nan? Enben, mwen m pa gen pwoblèm. Jan m di w la, kèlkeswa Tout kesyon ke w ap poze m, m avèk plezi. Men, ribrik bagay sa a, Non, nou retire Si ça arrive maintenant pou ou, paske nou fè rabè. Nou fè rabè. Apre sa, ou mèt fè sa w vle. Patrice Dumont te di m sa, te di m, Rigolo, ou wè dans le noir, on n'est pas maître de soi. Mwen menm, m pa vle bagay zye bande a. M di, m konvenk li, li vin fè l. Ou konprann, menm avèk respè m gen pou Patrice, Patrice Dumont, bon, senatè fiti, e nou te fè l. Men nou retire sa pou ou, n ap fè show a. Men ban m di w Carel, gen de bagay, lè ou menm kòm envite, ou tande yo. Si m abòde yo avè w, yo pa akizasyon. Se petèt on mwayen ou genyen pou w pote eklèsisman. Ou gen dwa pa deside vin di men kiyès ki Carel nan show Carel la, wi. Paske ou pa gen tan pou sa. Non, mwen. Paske m ap gade ekip ou a la, tout moun sa yo kan bay, ou pa gen tan pou w ap vin di moun mwen se Carel ki sot Pòdepè, non, e pa sa. Non, byen si. Men si w vin nan Pi Lwen Ke Zye, ou gen chans pou pale avèk tout moun, avèk tout otorite ke ou genyen pou sa. Epi ou rakonte ki moun ou ye, tankou tout moun ap di m, oh, kiyès ki Junior Rigolo? Mwen m di nèg andedan. Ou fè yon emisyon a manman w an pasan. Wi, bon, a 80 pousan m fin avè l. Mwen se envite l ye, m pa rekonèt li kòm manman m nan show a. Ah, e pa vre, monchè. Ou te gon bagay kote ou te vle fè pase, ou fè l pase, epi manman w podyab pran nan bagay la. Men sa m te vle fè pase a. Gon ekip moun Carel ki pa janm prezante manman yo. Gen de nèg la ki zanmi w, ki zanmi m, depi w pale yo de manman, mwen gen yonn menm m kwaze a misye avèk tout manman l, m di, e pa manman w sa? Misye di, men wi. M di, epi w pa prezante m bay? Misye di, ann ale monchè, granmoun nan bagay. Yo wont manman yo. Moun nan, on lè m sonje, m pa konn sa, kon 4, 5 an, m sonje w di m, swa manman w te vini, swa w t aletranje, ou pale de manman w. Sa vle di ke ou rekonèt ke manman w se yon moun ki mete w la, san manman w pa t ap ka rive la. Gen anpil nèg ki pa fè bagay sa. Yo just pale de tout bagay, se yo menm ki sipèsta, yo k atis, yo k chèf, yo k depite, senatè, prezidan, men manman yo, pyès moun pa konn manman yo. Donk mwen menm m te vle fè sa paske si manman m mete m la, avèk ti mèg mwayen l genyen, m ka se yon atis li ye. Se yon atis li ye, donk m vini m Non, manman w parèt yon moun ki trè fyè de ou tou nan sans. Wi, anpil, anpil. Bon, vin sou plato televizyon e pitit ou, se yon gwo bagay. Epi vini sou plato televizyon, yon show tankou Pi Lwen Ke Zye, se enteresan. Wi. Men m ap gade chif ke w ap fè online. Èske lè w monte sou YouTube la, ou konn ki Pi Lwen Ke Zye ki fè plis hit, ki gen plis view so far? Tonton Bicha, 406 000 view. Ansyen Tonton Bicha? Ansyen Tonton Bicha. Lè misye t ap, t ap, lè l t ap target ou a. Ou konn jiska, tande, ou konn jiska prezan moun ap poze m kesyon sou kisa m gen avèk Bicha. Sa vle di, anpil moun toujou panse, e se sa k fè m di lè yon bagay online, li la avi. E ou pa konn ki lè yon moun ap tonbe sou li. So, ou konn jiska prezan, emisyon sa fèt 2011. Wè, 2011, 2011. 2000, non, 2012. Fen 2011, men non, non, de 2012, li sou entènèt an 2012, men li fèt an 2011. Li fèt 2012. Poukisa m di w li fèt 2012? Paske bal T-Vice e Djakout la fèt 2 janvye 2012. Wè, se vre, se vre. Se lè sa te vin gen pwoblèm mwen menm avèk Shabba, et cetera. Wè, wè, wè. Paske tout moun pa konnen. Tout sa w tande Bicha ap di yo, se pozisyon pou Shabba. Wi, li pa fè nèg Okap li la pou li. Wi, se bagay rejyonalis. Jisteman, so, e m vin fè emisyon, m kwè, nan zòn avril, et cetera, avèk ou, e m vin rezoud pwoblèm mwen avèk Bicha nan jen, jiyè, et cetera. Sa vle di, depi avril 2012, sa gen pratikman 4 an la, kounye a. Epi moun ap poze w kesyon sou li toujou. Moun ap poze m kesyon sou li toujou, jiska prezan. Èske m gen pwoblèm ak Bicha, et cetera. Nan show a, li di, bon, gen nèg ki gen kakarèl, ou konn Bicha. Men ou pa vle pran misye ankò? E wi, nou pale, wi. E yè, lè m sot nan radyo a la, nou pale, e li vle vini an granmoun nan. Ah bon? E an granmoun nan, bagay sa yo, men granmoun nan ap mal pou jere l. Ou konprann? Donk se sa. Poukisa ou di sa? Paske yo pa pral poze kesyon sou granmoun nan? Wi, paske se sa, fò ta fè yon ankèt apwofondi sou granmoun nan, men si se Daniel Fils-Aimé k vini, nou pral fè yon bèl show. Epi tou gen anpil lòt show, tankou show Top Adlèman nan ki a prèske 300 000 view, e show Fantom nan, gen atis ki pase nan show a toujou gen Shassy, m kwè prèske 150 000, ou konprann? O total, m gen ma 11 000 view. Ok, èske ou konn kisa k pa just pa mache? Èske ou konn show k fè piti pou yo just pa gade l? Ou konn ki show k pa mache yo? Se show rapèl yo. Tankou lè m ap fè, m pran tout show k pase yo. Sa ou konn wè ap Moun yo wè sa yo deja. 15 000 view, 10 000 view, yo pa mache vrèman. Èske show te fè avèk Jean Marie Gabriel la te gen siksè? Piske se ou menm ki gen imaj misye k ap pale. Sèl mwen menm ki te gen imaj misye vrèman. Menm Karayib pa t genyen l. Donk li fè siksè. Li te a 7000 view. Lè misye mouri an, m kwè li te pase a 60 000. Donk moun y al gade, moun yo gade, ou konprann? Sa se te yon emisyon ki te onèt. Paske m pa byen tande nou. Misye te trè onèt nan show sa. E wi, mwen m son moun ki onèt wi. Non, lè m di w trè onèt, paske ankò yon fwa vrèman, e gen moun ki vini nan show la e se manti yo vin ba w. Bon, e depi yo Se sa k fè m di w, non se sa k fè m di w, se sa k fè m di w, si w ajoute ribrik sa, sa vle di e dimanch apre a, anvan w kòmanse show pa w la, ou di pa gen pwoblèm, nou te resevwa tèl moun, tèl moun, ou jwe tèl klip, moun nan k ap di mwen menm ki pa si, ki pa sa. Epi w ap di mwen menm selon sa m konnen, men sa k te pase si, men sa k te pase la. Pa egzanp, gen de nèg k ap di w, pa egzanp, konbyen pitit ke yo genyen. Ou mande yo konbyen pitit ke yo genyen, yo ba w yon chif. E poutan li pa vre. Li pa vre. Gen anpil nèg ki fè sa. Eben, vwala, eben, bon, si w gen bon chif la, fò w di, men kisa ki li. Bon, gen atis fi ki vin nan Pi Lwen Ke Zye ki di m yo pa gen pitit. E yo gen pitit. Eben, vwala, eben, vwala. Eben, li enpòtan ke ou bay moun yo verite a. Bon, eben, m pral gen anpil ènmi, men pa gen pwoblèm, se nou grandi a ba ènmi. Ou pa pè sa ou menm? Non, oh, Carel, an, metye n ap fè la, si pou nou pè, enben si nou pè, monchè, n ap kouri kite mikwo a. Finalman, pral gen yon vid, wi. Pawòl, an fransè, yo di la nature a horreur du vide. Bon, franchman, si w kite mikwo a, mwen m kite televizyon an, tout moun ap di, men poukisa y ale? E poutan e moun ki fè n kouri. Non, monchè, n pa pè pyès moun. Ki lè w ap pran politisyen yo? Politisyen yo, pwoblèm m gen avèk politisyen yo, m pa vle nèg ap vin antre nan lojik kòmsi ou ka vin, paske depi w ban m manti m ap fache avè w. Si w ap gade emisyon m te fè avèk Newton Saint-Just, ki soti pou ban m manti. Ou te fè yon Newton? Wè, oh, sa fè siksè anpil. E menm gen ki jou m pa wè. E m fè misye kriye sou plato a, kriye de ren dlo, de ren larim. E pa vre. Yeah. Paske misye ap choute sou madan Martelly, choute sou madan Martelly, epi m rale madanm misye epi m lage. Baw! Epi dlo koule. Paske m konn pwen sansib moun nan. Ah wè? Yeah. Oh! M ap gade emisyon sa monchè. Gade. Ah non monchè, m ka fè, politisyen, m te make sure mwen ki fè l kriye, pa li ki te kriye, paske m pa jwe nan djaz ki rele Karizma. M pa nan karisma, ou konprann? Politisyen yo, men sa k pase. Nèg yo, yo pè pèdi moun. Le fè ke moun nan pa vle pèdi moun, donk gen de kesyon l pa ka reponn. Ou konprann? Tankou, annik ou ta pran yon nèg tankou, ann di, Jude Célestin, ki pa renmen pale. Epi m baw, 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 baw. Paske menm si se zanmi m, bon, se bon zanmi m, men m pa ka ap di pran zanmi m pou m vin di l bo gason l konn souri. Pa gen bagay konsa. Fò m di w sa bagay la ye. Menm jan tou si Jovenel Moïse ki pa zanmi m vini tou, m ap di l sa bagay la ye. Èske w envite Jovenel? E Jovenel te prè pou te vini. M te pale avèk Christine Coupet, li te prè, men li nan kanpay kounye a la, epi tou le fè ke m p ap gentan pran tout Ou ka pa jwenn l ankò wi. E bon, sa k pase, li pral prezidan? Si l prezidan, l ap pi bon. E pa li k ap prezidan. E Jude Célestin k ap prezidan. Bagay sa m konnen li k pral fè bòz. Ou fè Mario, ou fè Mario Andresol? E wi, m fè Mario Andresol pandan 2 fwa, pandan 2 fwa. Sa se yon atis. Ou pa ta renmen fè Moïse Jean Charles? Moïse Jean Charles e Maryse Narcisse. Maryse p ap vini. Maryse ap vini? Maryse p ap vini. E vre? M pa kwè. M ta byen renmen gen Maryse Narcisse. M ta byen renmen. Èske w ouvri a sa? M ouvri, m ouvri nèt. Mwen wè mwen menm m ta renmen fè Jean Bertrand Aristide ansyen prezidan, m ta renmen fè Boniface Alexandre, m ta renmen fè Prosper Avril. Ah, yo p ap vini. Fò ta chanje, fò ta chanje kad la tou. Yo te envite prezidan Préval, mwen li di m, li di fò m ta pran l kote l ap vann vyann e Mamlad. Préval ap vann vyann. E sa l di, moun nan di m, yo di vin pran l kote l ap vann vyann nan, l pa nan politik. M te machann vyann mwen, prezidan Préval. Ou pa janm konnen. Lè w ap granmoun, gen de distraksyon ou chache bay tèt ou. Ok, gon moun ki poze yon kesyon la, rapid. E, ou te konn pale avèk Doc G? Wi, m te fè yon show avèk. Sa k te pase nan show Doc G a? Anpil bagay ki pase. Afè moun nan di Doc G te fè w wont, non? Non, epi wè, moun yo mal entèprete. M sonje Doc G te gen yon pwoblèm 3000 dola ameriken avèk Rockfam. Epi lè m poze pwoblèm nan, Doc G di se 300 dola. Kounye a m kite plato a, m di mande pèp la padon. Se son atis ou ye, ou pa. Paske w konfime ke. Wi, wi, ou pa atis ou ye, ou pa ka kite non site nan.